Èske yon fanm ka twonpe mari l yon lòt nèg? E si l rive fè sa, kisa k ka pase l? A plizyè repriz m eseye fè videyo sa, gen patnè m ki di m yo pa fè sa menn, w ap kraze biznis nou, w ap lage nou nan kouri. Medam, ban m di nou yon bagay. Lè yon nèg konnen w gen mari pa janm twonpe l avè l pandan ke l konnen byen ke w gen mari. Ou wè lè w fè sa, men kisa k ap pase w, w ap pèdi ni sak ni krab. Avan menm kite m di w si jan de videyo sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. Brèf, pou ki rezon w pa sipoze twonpe mari w avèk yon nèg ki deja konnen w gen mari? Nèg la lè l vin anfas ou l ap toujou fè w wè ke ou se prensès, ou se rèn, ou se sesi, ou se sela. Se ou menm ki bon, madanm ni l pa vrèman bezwen l. Pandansetan, li p ap kite madanm ni pou l al pran w. Ok? Tout bon pawòl l ap ba ou yo, menm nèg sa k ap ba w bon pawòl yo, se li menm ankò lè l dèyè do w avèk lòt zanmi ki pral met kouwòn bouzen an sou tèt ou, ki pral trete w bouzen, ki pral trete w ti manzè. Paske fanm li vrèman valorize a, se madanm li l ap viv nan kay la. Tout pawòl l ap ba ou yo, se jis pou l ka pwofite pran sa l bezwen an. Videyo sa a mesye yo p ap renmen l, paske m konnen sa m ap di a se yon gwo verite k ap defèt yo e menm bon patnè m di m pa fè l. Men m fè l paske m gen kouzin tou, m gen sè tou, m gen manman tou. Medam, nan venteyinyèm syèk sa a, fòk nou aji avèk matirite, yon fason pou gason pa pase nou nan kaka. E lòt bagay pou nou konprann medam, pou nou panse avèk matirite paske n al lekòl. Otomatikman nèg la vin pale avè w pandan l byen konnen w gen mari, li tou kalifye w kòm bouzen. Paske madanm pa l la, si madanm ni al kouche yon lòt nèg, l ap trete madanm ni bouzen. Se menm jan an tou, lè l vin pale avè w, li konnen w gen mari, se trete l trete w bouzen. Fòk nou aji avèk anpil matirite pou gason pa pwofite nou, jis pran sa yo bezwen.